27 fevriye 2026. Medam e mesye, nou pati pou yon lòt jounen espesyal, kote ke nou vin fè yon lòt bagay espesyal. Kote ke pou 26 fevriye an, nou kraze bòlèt lan, nou frape djapòt, nou bay yon gwo lo, nou bay yon premye lo, nou bay yon dezyèm lo, epi nou bay yon loto 3 chif. Ebyen, se pa nan bouch n ap pale, nou gen prèv, nou gen aksyon, e kòmantè yo pwouve sa. Ebyen, nan Texas maten, nou frape yon premye lo ki se 72. Ebyen, nou te bay yon loto 3 chif 772. Ebyen, loto 3 chif ki soti se 872. Ebyen, nan New York aswè a, se sa nou pral wè, paske nou frape yon loto 3 chif nan New York soir. Men avan nou pase avèk loto 3 chif New York lan, sonje ke nou bay yon 26 dezyèm lo nan Georgia. Nou frape 26 an dezyèm lo nan Georgia. Ebyen, tout sa yo se boul ke n ap voye chak grenn moun ki abòne, chak grenn moun ki pataje videyo an al jwe pou yo kapab genyen frape djapòt pa nou. Ebyen, nan dènye lè a, nan New York soir, nou frape yon loto 3 chif ki se 727. Ebyen, nou menm sou chanèl sila a, se bagay serye nou fè. Se gwo lo kraze bòlèt nou voye chak grenn abòne, chak grenn moun ki gade videyo nou nèt, ebyen, al kraze bòlèt la. Gen moun nan kòmantè k ap di, o, yo pa t panse si loto 3 chif la t ap frape nan nivo sa. Ebyen, li tonbe egzak, paske nou te frape 772 an kòm loto 3 chif, nou te rate l nan maten, ebyen nou pran l nan aswè. Sa nou di, se sa nou fè. Ebyen, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, kisa w ap tann nan? Aktive ti klòch notifikasyon an, bay videyo a yon like poutèt gwo eksplwa sa nou fè jodi a. Gwo eksplwa sa nou fè pou 26 fevriye an la, bay videyo a yon like, ale nan kòmantè, al di kisa w panse. Ebyen, se gwo lo kraze bòlèt, se sa nou fè dirèkteman pou 26 fevriye an la. N ap antre nan 27 fevriye an osi, ki se yon jounen espesyal, ki se yon fèt sen ki vrèman enpòtan, ki se Sen Gabriyèl. Ebyen, medam e mesye, Sen Gabriyèl la, se te yon òm kouraje, pa paske li te goumen ak zam, men paske li te goumen kont tantasyon, kont feblès imen, kont dout, kont soufrans. Li te chwazi disiplin lè lòt yo t ap chèche plezi. Li te chwazi lapriyè lè lòt yo t ap chèche bri. Li te chwazi lafwa menm lè chemen an te difisil. Ebyen, se nan optik sa a nou vin pataje boul sa yo ansanm avè w pou ede w kraze bòlèt lan, frape djapòt pa w. Ebyen, premye boul lan Sen Gabriyèl lan pote pou nou, se 18. 18 an ki se boul benediksyon ak limyè, li mache ak moun nan ki fin pase nan fènwa epi k ap antre nan yon nouvo etap. Se boul lespwa, chans k ap leve ak lajan ki ka vini san bri. Ebyen, dezyèm boul lan Sen Gabriyèl la vin pataje ansanm ak nou, se 66. 66 an ki se yon boul pwoteksyon doub ak stabilite. Li pote ekilib, sekirite ak fòs pou kenbe sa w touche. Se boul moun nan ki vle lajan ki dire, pa lajan ki pase vit. N ap pase dirèkteman ansanm avèk twazyèm boul la kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Gabriyèl pote pou nou. Ebyen, twazyèm boul la kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Gabriyèl pote pou nou, ebyen, se 69. 69 an ki se boul chanjman ak retou chans. Li anonse vire sitiyasyon, sa ki te bloke ka louvri. Ebyen, se boul moun nan ki te pare pou ranvèse sò yo. Ebyen, jan nou kapab konstate l, sou chanèl la Boul PM, se bagay serye, se bagay nòmal, se bagay kraze bòlèt frape djapòt nou fè. Fè chanèl la konfyans, paske nan videyo avan yo, se bagay serye sèlman ou kapab wè kòm prèv de dinite nou. Ebyen, Abòne ansanm avèk chanèl la si ou poko fè sa, bay videyo a yon like, pataje videyo a, epi ale nan seksyon kòmantè a, bay Sen Gabriyèl yon kòmantè, di pou l pwoteje w, pou l akonpanye w. N ap pase dirèkteman ansanm avèk katriyèm boul Sen Gabriyèl pote pou nou. Ebyen, katriyèm boul la Sen Gabriyèl pote pou nou, se 54. 54 ki se boul mouvman ak opòtinite. Li pote tranzaksyon, deplasman ak chans ki vini atravè moun. Se boul moun ki frape sou relasyon ak kontak. Ebyen, n ap pataje 2 boul bonis ansanm avèk chak grenn moun ki rive jiske la nan videyo a. Ebyen, 2 boul bonis sa yo se 06 70. Ebyen, 06 ki se yon boul pwoteksyon, lapè ak responsabilite, li atire stabilite fanmi ak lajan ki antre san dezòd. Ebyen, 70 li menm se boul mirak ak entèvansyon diven. Li mache ak Sen Gabriyèl. Se boul kote sa w pa t ap tann nan ka rive. Ebyen, l ap bon pou yon bon ti maryaj, yon bon ti maryaj kraze bòlèt, frape djapòt pou 27 fevriye an la. Ebyen, se sa nou pral pataje ansanm avè w pi devan la. Ebyen, si w poko abòne, fè sa. Bay videyo a yon like. Se sèl fason ou kapab ankouraje travay la. Ebyen, maryaj Sen Gabriyèl pote pou nou, medam e mesye, ebyen, se maryaj kraze bòlèt frape djapòt. Ebyen, premye maryaj la, se 18 an pa 66. 18 pa 66, ki se maryaj benediksyon ki rankontre stabilite. Ebyen, sa ou touche a, li dwe dire. Li sipoze dire. Ebyen, n ap pase dirèkteman ansanm avèk dezyèm maryaj kraze bòlèt lan, frape djapòt Sen Gabriyèl lan pote pou nou, ki se 69 pa 66. Ebyen, 69 pa 66, ki se yon maryaj doub chanjman ki rankontre opòtinite. Yon mouvman ka louvri pòt lajan ou an. Ebyen, n ap pase dirèkteman ansanm avèk twazyèm maryaj kraze bòlèt frape djapòt la. Ebyen, twazyèm maryaj kraze bòlèt frape djapòt la, se 69 pa 54. 69 pa 54, ki se yon maryaj benediksyon, yon maryaj pwoteksyon, yon maryaj chanjman, yon maryaj pwogrè. Ebyen, mete maryaj sa nan fich ou, se asire genyen w, asire kraze bòlèt, frape djapòt pa w. Ebyen, dènye maryaj bonis lan nou pote pou ou, ebyen, se maryaj pwoteksyon ki rankontre mirak lan, yon chans espirityèl ki ka frape fò. Pa neglije mete l nan fich ou. Ebyen, maryaj sa a, se 06 pa 70. Ebyen, medam e mesye, lè n ap bay yon boul, n ap bay maryaj, n ap bay loto 3 chif, nou bay yon pou tout jounen an nèt. Ou menm ki konnen nan ki tiraj ou pral jwe, si se nan Texas, si se nan New Jersey, si se nan Georgia, nan Florida, oubyen nan New York, ebyen, sa rete ansanm avèk ou menm pou jwe nan tiraj prefere w lan. Men nou menm, nou ba ou boul pou kapab kraze bòlèt, frape djapòt pou tout yon jounen. Nou ba ou maryaj pou kapab kraze bòlèt, frape djapòt pou tout yon jounen. Ann antre dirèkteman nan loto 3 chif Sen Gabriyèl la pote pou nou o mwayen de chanèl nou an ki se Boul Peyanm. Ebyen, premye loto 3 chif Sen Gabriyèl la pote pou nou o mwayen de chanèl nou an, se yon loto 3 chif ki di w pou abòne ansanm avèk chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, bay videyo a yon like, epi pataje videyo a bay de twa zanmi w an. Konsa, benediksyon sen an ava miltipliye pa de twa nan lavi w. Ale nan seksyon kòmantè a, di Sen Gabriyèl lan akonpanye m, pwoteje m nan lotri ke m pral jwe a, pwoteje m nan tiraj pa m nan, pou m kapab asire djapòt pa m, asire kraze bòlèt. pa m. Ebyen, premye konbinezon loto 3 chif Sen Gabriyèl lan pote pou nou, se 186. Ebyen, 186 ki se yon loto 3 chif an benediksyon ak pwoteksyon ansanm. Ebyen, dezyèm konbinezon loto 3 chif Sen Gabriyèl la pote pou nou, se 669. 669 ki se yon loto 3 chif doub stabilite ak chanjman chans. N ap pase dirèkteman avèk twazyèm loto 3 chif Sen Gabriyèl pote pou nou. Ebyen, twazyèm loto 3 chif Sen Gabriyèl pote pou nou, se yon loto 3 chif mouvman ki rankontre mirak, ebyen, se 470. Ebyen, medam e mesye, mize ak tèt frèt, obsève byen, byen kalkile, epi swiv entwisyon w, paske sou chanèl lan Boul PM, se bagay serye nou fè, se bagay nòmal, se bagay ki fèt ak kalkil. Ebyen, mize ak bòn e konsiderasyon, paske pafwa yon sèl bon konbinezon ka chanje tout yon istwa, yon sèl bon konbinezon ka chanje tout yon cycle de vie. Ebyen, n ap envite w yon dènye fwa, abòne ansanm avèk chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, bay videyo a yon like, pataje videyo a bay 2 3 zanmi w, konsa benediksyon sen an ava miltipliye pa 2 3 nan lavi w.